Mwen gen de bagay m pa ka konprann. Mwen nan tan pa m sa, nan tan pa m nan mwen m pa t gen radòt sa yo. Jenn gason pa t konn vin manje kay jenn fanm. Lè w renmen yon fanm ou pa vin manje lakay li mwen menm. Jenn gason sa menm li renmen a pitit mwen an, chak jou l kare l la vin ouvè kouvre pla a la, vin manje. Mwen m tèlman pare pou li la. Kiyès sa? Lage adan wi. Men sanwont lan, m pare pou li. Antre non. Ok mèsi. Men dat sa manje pa kwit. Meni, meni, meni. Sa w genyen pitit? Kòman w fè sanwont konsa? Kisa m fè? Ou voye m nan yon bokit dlo m ba w moun ou. Kisa m fè madam? Ou sanwont twòp. Wa pitit mwen an, chak jou w vin nan w ap manje lakay mwen. E pa vre? E pa vre? Men kiyès ki di w bagay sa? Kiyès ki di m sa? Parèy ou a, sa k konn vin manje ansanm avè w la, sa k rele, sa k bay pou matmòy la. E li menm menm wi. E li k di m sa. Bon, ou k te pase m lòd manje la chak jou. Mwen k te pase w lòd, enben aprè de jodi a, m pa pase lòd sa ankò. Swa pitit mwen an, oubyen w vin manje la chak jou. Tande sa m di w lan, fè yon chwa mwen menm. M ap reflechi. W ap reflechi, sa e bagay ki gade w, m pa konn sa w ap di m nan. Epi w mèt ale, ale, al lakay ou, al lakay ou. Tout sa k pa bon men. Sa k fout matmòy men. Tenten sa menm men zo figi men misye. Misye al fè tripotay men kounya la dam nan konn bagay la epi tou kounya la men. Kyèt sa m ta fè la. Ban m rele pitit li a. Alo. A m pa pale twòp vin kote m vin kote m. Ou konn kote w ap jwenn m deja. Ah. Kote dat sòsyè a monchè? Bonjou, sa k pase w la? Ou pa t tande tout sa manman w t ap di yo? Wi, m te tande tout sa manman m ap di yo, men sa pa t fè m byen non. Men poukisa ou fache konsa? Mwen m fache paske l di m p ap manje lakay li ankò. Wi, men ou pa renmen m ankò? Si m pa renmen w ankò, e ou pou m ta mande si w pa renmen m? Paske si w te renmen m, depi lè manman w di m p ap manje lakay li ankò, ou te dwe tou mande m kite pou m te ka manje. Oh, m pa konprann. Ou pa konprann? Ou pa konprann m te dwe chwazi lanmou ke manje? Oh. Pou m mouri grangou? Ou pi pito manje a ke mwen? Ah, ou deja wè sa? E bon visye w te ye. Te mèt. Te mèt. M pral kote manman m nan la ankò. M eksplike l, m reflechi, m pa avè w ankò. Manje sa li menm li pare twò ta wi. Gaz gentan fin plen. Manje tou. Kesa? Lagabin! Sanwont la tounen ankò. Antre non! Vin ale manje. Bonswa. Bonswa. Ou te di m konsa pou m pran yon desizyon, alafen m pran desizyon. Desizyon kisa? Ah, ou te di m konsa m pa ka pitit ou epitou m ap manje nan kay la ankò. M t al pale avèk pitit ou a, m di l konsa nou kite. Oh, oh. Nou kite? Sa m fè pou sa? Ou renouvle kontra mwen pou m retounen manje la ankò. Ki kontra sa? Kontra manje a. Ah ah! Kontra manje a? M gentan koupe kontra sa wi. Kontra a, pa gen kontra ankò non. Ou kite pitit mwen an sa e nan ou menm. Ou pap, dayè ou pap manje la ankò. Ki mele m kite pitit mwen an? Oh! Sa bagay ki konsène w tande.